Bonjou mezanmi, se pou Bondye beni nou tout. Se pou Sentespri vin pou louvri konpreyansyon nou tout. Tout moun, tout moun, tout moun k ap gade m, k ap tande m nan emisyon sa, k ap patisipe nan live sa. Mwen vle, mwen vle kontinye pale sou tèks biblik ki di ki sa ki nou simen, se sa menm nou va rekòlte. Lè pawòl Bondye di ke nou pa kapab eseye pase Bondye nan betiz, sa vle di konsa, lè yon moun fè tout sa ki pa kòrèk, yo ap panse ke yo pa pral rekòlte move konsekans. Pawòl Bondye di ke tout moun k ap fè mechanste va rekòlte move konsekans. Si yo pa rekòlte nan jistis imen an, yo va rekòlte move konsekans nan jistis Bondye a. Paske pawòl Bondye, mezanmi, pa gen pèsonn ki gen dwa chanje pawòl Bondye. Paske pawòl Bondye pa chanje. Tout sa ki Bondye te detèmine va akonpli. Tout sa ki Bondye te pwomèt va akonpli. Kit yon moun k ap mache, yon moun bon, kit yon moun mechan, kit mechan, tout moun va rekòlte tout sa ke n ap simen. Se poutèt sa Bondye di, pa twonpe tèt nou, nou genyen de opsyon. Nou genyen yon chwa e ant de opsyon. Depann sèlman ou menm chwazi. Chak moun bezwen deside devan sitiyasyon yo menm ap pase. Lè Jezi te di ke li te di pou nou bay tout sa ki pou gouvènman imen an, e nou bay Bondye tout sa ki pou Bondye. Konprann? Paske tout sa ki lalwa imen an ap egzije n ap bay li, ou bezwen fè konsa paske sa se yon bagay jis. Konprann? Si gouvènman imen an va fè tout sa ki mal, sa se yon pwoblèm pou li. Men fòk nou fè tout sa ki kòrèk, paske si n ap simen tout sa ki kòrèk, nou va rekòlte tout sa ki kòrèk tou. Lè sa a, ap genyen yon keksyon konsa. Petèt w ap poze m keksyon. Evèk Macedo, kijan mwen konnen ki m ap fè bagay ki kòrèk? Paske, pafwa, m ap obsève ke tout sa ki kòrèk sou lemonn, yo ap panse ke se pa kòrèk, e tout sa ki pa kòrèk sou lemonn, yo ap panse ke se kòrèk. Paske, mezanmi, n ap mache sou lemonn, e nan lemonn, ap mache anba manti, ap mache anba twonpe, malerezman. Konprann? Nou tout fèb, nou tout fèb. E kijan nou kapab konnen si n ap fè tout sa ki kòrèk, si n ap chwazi kòrèkman? Nan Sòm 25, gen yon tèks biblik ki di konsa, vèsè 12, Si yon moun gen krentif pou Senyè a, Senyè a va moutre l chemen pou l pran. Ki moun ki gen krentif pou Bondye? Ki moun? Èske w gen krentif pou Bondye? Èske w gen krentif pou Bondye? Si w gen krentif pou Bondye, di konsa, si yon moun ki gen krentif pou Senyè a, Senyè a va moutre l chemen pou l pran. Sa se yon bagay enteresan, wi ou non? Tout moun ki gen krentif pou Bondye, tout moun ki gen krentif pou Bondye, Bondye va anseye yo chemen pou yo pran. Men moun ki pa gen krentif pou Bondye va tonbe. Men tout moun ki gen krentif pou Bondye, Bondye va gide yo, va anseye yo, va ba yo direksyon sou ki chemen yo bezwen mache, yo bezwen pran. Sa se yon bagay enteresan, yon bagay enteresan anpil. Mezanmi, tout pawòl Bondye, se tout bon. Pawòl Bondye, nan pawòl Bondye pa gen konfizyon, paske nan sòm sa a, yo te ekri l. Anvan apot Pòl te anseye ke nou pa gen dwa twonpe tèt nou, konprann? Nou pa gen dwa panse ki si nou simen tou sa ki pa kòrèk, nou va rekòlte tou sa ki kòrèk. Se pa konsa. Tou sa ki Bondye deja detèmine va rive, pa egzanp. Sèlman pou nou konprann, mwen vle ba nou yon egzanp, pou nou konprann yon fason klè. Pawòl Bondye di, youn nan kòmandman di ki nou bezwen renmen Bondye anlè tout bagay. Men, ant yon kòmandman, egziste yon kòmandman ki di egzakteman konsa, respekte papa w ak manman w, se pou w renmen frè parèy ou tankou w renmen tèt pa ou. Sa vle di ke jodi a, sèjousi, dènyèman, n ap wè anpil moun ki te tonbe viktim dwòg, yo ap mache san direksyon, yo ap swiv move chemen. Yo ap mache nan pèdisyon, san direksyon. Epi anpil jenn ap mouri. Anpil jenn ap mouri. Poukisa? Paske yo pa t respekte papa yo, ni manman yo. Sa se yon bagay senp. Sa se yon bagay senp ki Moyiz, ki Bondye te bay lalwa, te bay Moyiz lalwa sa. Li pa itil anyen ou vle mache pi lwen pawòl Bondye. Li pa itil anyen. Konprann menm ki w ap mache, w ap mache pretann, menm ki w ap inyore pawòl Bondye, men nou va rekòlte tou sa ki n ap simen. Si n ap simen tou sa ki kòrèk, tou sa ki dwat, lè sa a nou va rekòlte bon konsekans sou tou sa ki dwat tou. Men si w simen tou sa ki pa kòrèk, si w te chwazi tou sa ki pa kòrèk, ou va rekòlte move konsekans. Se menm bagay k ap rive sèjousi. Mezanmi, nou menm k ap gade emisyon sa a, gade m, prete atansyon. Fè yon evalyasyon sou lavi w, evalye lavi w. Kouman w ap mache? Reflechi sou tout bagay sa yo. Konprann? Mwen pa gen dwa jije lòt moun, men mwen gen dwa evalye tèt mwen. E mwen se yon temwen ki tou sa ki ekri, tou sa ki nou n ap anseye, ap rive, paske tout bagay sa yo ap rive avè m. Te rive ak tout manm fanmi mwen. Lè sa a, lè yon, lè timoun, lè pitit ap mache rebèl, yo va mouri. Konprann, yo va mouri, yo va mouri trè vit. Se poutèt sa ke egziste anpil jenn k ap mouri. Poukisa? Paske yo pa t respekte paran li yo. Petèt ou va poze m yon kesyon, evèk, e si paran yo ap fè yo mal? Konprann? Pa egzanp, anpil moun deja di m, a, mwen te fèt, e mwen pa konnen, mwen pa t konnen papa mwen, mwen pa t konnen manman mwen, mwen te... Mwen, m ap mache tankou yon òfelen. Men, ou bezwen respekte Bondye. Paske pawòl Bondye di ke tout sa ki n ap simen, nou va rekòlte. Se sa menm nou va rekòlte. Pa gen dout sou sa. Si w ap mache kòrèkman, si w ap fè tout sa ki kòrèk, mwen rekonèt ki majorite moun va eseye pase nan betiz poutèt ansèyman konsa, paske lemonn ap mache kontrè volonte Bondye. Konprann? Malerezman, e sou lemonn sa a dènyèman, tout sa ki kòrèk, yo ap konsidere ki se pa kòrèk. E tout sa ki pa kòrèk sou lemonn, tout moun ap konsidere ki se kòrèk. Malerezman, lemonn ap mache okontrè volonte Bondye. Konprann, anpil moun ap mache nan koripsyon. Malerezman. Men moun k ap fè konsa, moun sa yo va rekòlte. Pa gen dout sou sa, mezanmi. Pa gen dout sou sa, mezanmi. Konprann? Tankou Bondye se vivan, Nan menm jan sa se lalwa, sa se detèminasyon ke Bondye deja di nou. Konprann? Si w kwè, si w pa kwè, nan menm jan ou va rekòlte. Ou va rekòlte bon konsekans si w simen tout sa ki kòrèk, e ou va rekòlte move konsekans si ou chwazi tout sa ki pa kòrèk. Mezanmi, egziste anpil maryaj, anpil moun ki te marye, e te marye atravè emosyon, te marye, se pa selon tout sa ki fè Bondye plezi. Mwen p ap di sou doktrin lèzòm. M ap di, moun te chwazi erè paske yo te chwazi, se pa selon yon direksyon Bondye. Konprann? Pa egzanp, egziste anpil sitiyasyon ki gason te touye madanm li, madanm te touye mari l, e lè yo vin genyen pitit, pitit va grandi nan mitan konfizyon tou. E si mari touye madanm li, timoun pa pral genyen kontantman, e anpil fanmi sèjousi ap mache nan destriksyon. Konprann? Men anvan tout bagay te kòmanse, kit gason, kit fanm, lè yo te selibatè, yo ta bezwen chwazi kòrèkman selon pawòl Bondye, men yo te chwazi erè, yo te rekòlte move konsekans konsa. Mezanmi, wè tout bagay sa yo, evalye tout bagay sa yo. Pawòl Bondye di, pawòl Bondye di sou sa, si yon moun gen krentif pou Senyè a, Senyè a va moutre l chemen pou l pran. Si w genyen doute, si w pa konnen si w bezwen ale adwat oswa agoch, men si w gen krentif pou Bondye, Bondye va ba ou direksyon kòrèk, e w va gen lasirans pou w pran desizyon. E w va fè yon eksperyans ekstraòdinè konsa. Tout bagay sa yo ekri sou pawòl Bondye. Li te di, si yon moun gen krentif pou Senyè a, Senyè a va moutre l chemen pou l pran. Konprann? Senyè a va moutre l chemen pou l pran. Ah, mezanmi, sa se yon bagay enteresan, pa vre? Se pa yon lenjistis ki Bondye ap voye. Non. Si w ap soufri, si w ap mache nan traka, ou pa gen dwa blame Bondye. Non, ou pa gen dwa fè konsa. Paske Bondye te ba nou yon opsyon pou ou chwazi l. E ou ap chwazi tou sa ki mal, ou ap rekòlte move konsekans. Li pa itil anyen ou gen relijyon, ou fè charite, ou fè anpil bagay, ou rele tèt ou kòm kretyen, men si w ap simen tou sa ki mal, ou va rekòlte tou sa ki mal. Mezanmi, pa gen pèsonn ki pa ki kapab chanje tout bagay sa yo, ki kapab chanje tout sa ki Bondye deja detèmine. Pa gen prezidan, pa gen gouvènman, pa gen pèsonn ki kapab chanje prensip sa a. Konprann? Ap rive nan Brezil, ap rive nan Larisi, nan Lachinwa, Ozetazini, nan peyi Dayiti, nan toupatou, nan toupatou ki genyen kèk moun, tout sa ki n ap simen, se bagay sa menm nou va rekòlte. N ap, mwen menm ap rekòlte. Mwen menm, pèsonèlman, m ap rekòlte jodi a tout sa ki mwen te simen yè, oswa pandan tout lavi mwen nan tan lontan. E tout moun ki gen bon konprann, tout moun ki gen bon konprann, konnen sou tout bagay sa yo. Moun ki gen sajès, gen konsyans, ki yo ap rekòlte selon tout sa ki yo te simen anvan. Si ou ap chwazi nan yon fason pa kòrèk, ou va rekòlte move konsekans. Konprann? Se sa. Si yon moun gen krentif pou Senyè a, Senyè a va moutre l chemen pou l pran. Alelouya. Sa se yon bagay enteresan. Lè sa a, Bondye ap anseye nou. Bondye ap anseye tout moun ki chemen yo bezwen pran. E Bondye sèlman va montre chemen moun ki gen krentif pou li. Si ou gen krentif pou Bondye, ou deja genyen lasirans pou ou chwazi kòrèkman selon tout sa ki fè Bondye plezi. Se pou Bondye beni nou tout jiska demen, nan non de Jezi. Amèn.